Hello, hello guys. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Mwen espere ke tout bagay ok pou nou guys. Well, yeah, ankò pe annuiye mwen guys pou mwen fè videyo pou nou. So, ok, pa annuiye, l ap pede pèsiste. Li di fò mwen fè nou konnen kòman tout bagay ye, kisa mwen regle, ki fè ke nou pa janm tande mwen guys. Ebyen men mwen, so dèfwa mwen bon, dèfwa mwen pa bon. So, yes, gen yon pakèt sipriz ke mwen gen pou nou. Se sante mwen ki pa fin anfòm guys, ki fè ke nou pa janm wè mwen ankò sou chanèl la. So, byento n ap vini. Èske mwen akouche? N ap gentan konnen sa yo. E sante m pa bon guys, ditou, ditou, ditou. Ah, èske mwen toujou ansent? N ap konnen sa yo byento. E kisa ki pase? E n ap konnen plis toujou guys. Franchman, m pa ka pale guys. But an konsyans ke li vle ke pou mwen pa lage nou, li di ke li gade kòmantè yo, moun k ap pede ekri, rele sou Facebook, sou Instagram, moun k ap pede ekri vire tounen, k ap pede mande l pou mwen, e dèfwa lè li soti gen nan nou ki rekonèt li, k ap di ankò, ankò, kòman Barbara ye? So, li di ke li nesesè pou mwen monte sou YouTube, pou mwen ba nou eksplikasyon. So, pou kounya guys, mwen lopital. Well, mwen gen konbyen jou depi eta sante m pa bon. Epi kounya mwen nan emergency room. Yo poko ban m, yo poko menm plase m nan room pa m pou kounya. Sante m pa bon guys. So, yeah. Se sa ke mwen te vle fè nou konnen, ke mwen chwazi pou mwen fè ankò kontan, e mwen konnen ke n ap kontan tou, paske n ap genyen nouvèl mwen. So, se sa ke mwen t ap di nou guys, subscribe please, je vous aime, je vous adore. Barbara pa lage nou, se pa lage mwen lage nou guys, si ke nou pa tande m, se sante m ki pa bon, ok? So, m ap tounen, m ap tounen, e m ap vin ak plis detay, e mwen gen yon pakèt ti pawòl, bon ti pawòl pou nou, n ap kontan, ok mes amours? Alright, je vous aime. Espere ke ankò behind kamera a kontan. Alright? So, n ap gen chans pou nou wè mwen ankò. Lè mwen tounen, n ap gen chans pou nou wè mwen avèk ankò. Petèt si se yon live m ap fè, et cetera. But, n ap wè, n ap wè fanmi lan. Ok, mes amours? Je vous aime. Mouah!